kanpe fè bwa nan lari. Gade w te, kouz sa w fè m la? Kisa m fè w mesye? M rele fanm, m rele fiti madanm mwen m ap pale avè l. Konsa m madanm mwen kouzen. E sa w fè? Enben kouzen. Ou pa tande de bagay, wi cheri. Si jan m t ap, e se jan m t ap pale a papa m nan, se ke lakay mwen, ou pa ta renmen manje zwazo? Nou gen tout sou pyebwa lakay nou. Bon, wè, sou kanè m gen lanmè. Ou pral benyen nan lanmè gratis. Ou p ap bay yon goud. Menm avè m. Kouzen, sa w fè m la, kouzen? Sa w fè m la? Kite m pale, m ap pale a madanm mwen, kite m pale. Madanm ou, kouzen? Kò madanm ou? Kòmsi ou vle blo m tou? Wi cheri, w ap renmen avè m? Kouzen, mwen sa w pa moun mwen ye, kouzen. Sa e moun pa m, kouzen. Sa se moun pa m. E konsa w fè l, kouzen? Ebyen, kijan pou m fè l? Sa e moun pa m, mwen sa pa. Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Wi, wi, kouzen, ban m di w non. E, ou bliye kondisyon nou an? M pa t pare pou lontan non. Ki kondisyon, kouzen? Men nan moman w ap pale, kouzen. M pral ale, m pa bezwen sa e bagay pa w. M pral ale, bon bagay mwen yo m ale. Enben, kisa m gen pou m ba w? Bon bagay mwen yo ale. Kisa, kouzen? Bon m te. Ann ale papa. Non, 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 ou pa bezwen antre. Tou wè, tou fout mete w la menn. Bon mayo m silvouplè. M pral lave. M ap fout ou mayo. Bon mayo. M ap ba w mayo. M pa nan jwèt. Paske sa w sot fè m la menn, ou pa serye. Bon mayo. Ou pa fè m anyen kouzen. Paske yon nèg ou pa ka konsa menn, m pa ka rele yon fanm m ap pale avè l, ou kare m ou al pase pou pi bon. Ou genlè panse ou pi flannè, poutan, bon m mayo m papa, bon m mayo m frekan, bon m mayo. Peye m sa tande. Kounye a kouzen w satisfè? E pa kesyon de satisfè menn. M pa ka vini a yon fanm. E pa ke m vin a fanm nan non. Ou pa gen respè pou mwen. Bon, ban m poze yon kesyon kouzen. Kiyès ki sot andeyò avè w? Kiyès ki sot andeyò avè m? Ok. Wi, se. Non, reponn mwen a kesyon an kouzen. Ok, e ou k vin a, ok, e ou ki te vin avè m, m ta vin fè 2 jou avè w. Kounye a, nou pa ka fè yon ti fanmi. Ban m di w kouzen, kisa m te di w? M pa di w moun sa yo pa moun non. Kòman yo pa moun m ye la? Yo pa moun ou kouzen. Bon, ban m di fanm nan yon gran flannè m ye, m gen zwazo sou pye bwa lakay mwen, m ka fè benyen lanmè. Ou fè m wont devan yon bèl moun konsa. M pa fè w wont non, ou fè m wont tou. Ou fè m wont tou. Eben, pa gen pwoblèm. W ap peye m sa. E tou, m gon bagay m di w. Ah, ou gen bagay pou di. Ou pa gen anyen pou di. Ou wè vye mayo sa m fenk genyen l. Ou konprann? Chak lè m wè sant mayo a m anvi mouri. Li fè l gen sant, menm sant avèk vye bouk kabrit mwen yo andeyò. Kèt mesye, m pa t janm chita nan baz la pou kò m. Sa fè lontan m pa wè medam yo. Ay maladi sa blaze m nèt. M pou kò m nèt. Bon kounya si m pa t gen Dayou kòm zanmi sa m t ap fè? Sa k pase Kenson? Gen la manman. A pa mwen madanm. Sa fè lontan wi. A ou konnen. M poze. W ap jere bèl ou. Kote sa pitit nan konfinman sa kote gen lajan pou moun jere bèl. A yon ti zanmi m m ap tann nan. Ok. Ou konnen ti zanmi sa m gen lontan depi lè nou lekòl. Men akoz de maladi sa pa yon manzè ki bèl di. Manzè pa ka soti. Oh. Sa k ap fèt la? Ak gen la manman kounya m ap pale de ou wi. Ou konnen m la m poze madanm. Gen menm gen lontan m ba ou wi banm zen. Bay maladi sa moun pa ka pran lari kenn. Oblije ret lakay ou monchè. Ki zen pou di? Se sa m konnen. Yo, kote m ap desann konsa? Men telefòn mwen nan men m ap desann bon. Kote m ap pase konsa epi m wè de jennonm men gen youn ladan yo ki rele m. Lè m avanse. Men sa k rele m nan, se jan l ap pale, m gentan wè se yon nèg andeyò li ye. Jan nèg andeyò renmen di yo gen byen. Kòmsi w te konnen pitit. Ou pa pran nimewo l? M t ap pale avè w madam. E sista m wi. M ale. Men lage pye non manman. Wi. Pandan m ap pale avè l konsa, papa l rele l. Epi pandan papa l rele l la, pandan m kanpe konsa, m tande l ap mande papa, kòman ti bèf yo ye? Kòman ti kabrit yo ye? Men ti kabrit ak ti bèf sa, se nan chodyè lakay mwen y ap pitche. Pale m de flannè. Cheri, se la pwoblèm nan wi. E ti flannè a ban mwen wi. Pa gen youn ladan yo ki te bo non? Bon, yo te ban mwen non, se te de Mitch konsa. Sou Facebook mwen al tcheke, mwen al tcheke misye. Paske fò m boule. Ebyen lage non manman. M ap pase nan baz. M ap tcheke w. Soutyen prete tenis. Hey! Ban m note, ban m note. Hey, jan, talè, Jan Michel frekan mesye, pou l ap prete tenis. Hey! Anmwey! Michel prete tenis. Gen zen toujou. Dayou, Dayou, lan Kenzo, y ap goumen pou nèg. Ah! Se zen sa, zen sa, li enpòtan, wi. Ah, ban m note. Dayè, moun pa ka di m tripotay, paske m pa pale, se ekri m ekri. Mesye oh! Poukisa fi sa fè m desepsyon sa? M twouve sa biza wi. Epi Kencho a menm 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 te byen pwòp avè m, li nik kwè mwen makrena l al bliye si m te bò kote l. Mwen menm Dayou, moun pa konn moute sou mwen mal. M ap jere manzè. Epi tou, de nèg andeyò sa m tande l ap pale a. Fò m jere misye wi. E m ap jere misye pou lòt. Wè ke pou m pa ta pran nèg sa, m ta prefere al nan peyi m. M ap pran pòz se kouzen m bagay pou l. Wè m fenk fini m achte, m pase achte vye mayo an, wè l gentan pran l, l ap met sou li, l ap fè flannè. Ou konprann? M vann yon vye kabrit, yon vye kabrit mwen, m achte rad mwen m mete, ou wè li pi flannè pase m, ou wè nèg andeyò l ye. Ou konprann? Ah, m p ap ba w manti. Gad jan l ba l yon kout kòd. A koulè m ap mare kabrit yo nan bouda mwen, wè. Li byen kanpe vre wi. Shit! Salte, salte, li w ap pran pòz se kouzen m, kouzen bay. E mwen se m fout blaze. Lè konsa la m t ap byen pase la, m t ap byen ap byen a ti fanm sa la, hein. Bèl timoun po jòn pou mwen. Hein, ti vakabon andeyò. M ap fout li deyò. Wè, wè sa l fè tenis lan, li fè l tou, li fè l sal. M pase nan izin nan, m achte vye tenis la byen chè nan izin nan men. Byen chè men. Kounya si yo tande m ap pale di m achte tenis byen chè, yo pral di e paske m se nèg andeyò. Kounya yo pran nèg andeyò pou sa yo pa ye. Bon, nèg pou mwen k ap travay di gade. Gade polis kouche nan men. Ou konprann? Oh, nèg andeyò, nèg andeyò. M blaze l, m fout blaze l. Yo frekan twòp. Ti a, y ap woze zong. Yo pa travay, se nèg Pòtoprens yo ye pran nèg andeyò. Bon, m al mete l nan valiz mwen tande. Al kote n ap fout li deyò. M pa nan kouzen. Nèg sa pa kouzen moun. Lè si e kouzen moun yo pa t ap fè m sa. Kou al la. M pral mete, ou wè m di w e bagay m al nan fèt. M pral mete yo nan valiz mwen pou yo pa sal ankò. Mete yo nan valiz ou, fè yon ti tan nan la kouzen pou m ba nou.